Yo, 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 yo. What you doing December 18? I need you. Yo, you need me, man? Yeah. I can do it, man. I can do it. Because December 18, yo, ban m pale kreyòl, m ka di w sa. December 18, ap gen yon gwo revèy, man. Nan Legliz de Dieu Vivant. Ou kwè legliz la li sitye nan, yeah, 3355 Lakeworth Road, Lakeworth, Florida. Yeah, December 18. Se, m kwè, yeah. Ap gen 2 semèn revèy. M p ap ka la, man. M p ap ka la, paske revèy sa m pa ka rate l, man. Chak ane l konsa, wi, man. Chak ane 2 semèn revèy. Bagay sa m pa ka rate l, man. December 18, a 7h30 chak swa. Rive nan 31 desanm, se yon gwo bagay, se yon gwo fèt li ye. M p ap ka la, man, paske si w bezwen m gen yon lòt lè, paske fèt sa yo m pa ka rate yo. Legliz de Dieu Vivant li toujou fè gwo bagay. Lè m di w gwo bagay la, gwo bagay. Epi, sa ki pi bèl la, 25 desanm, ou pa bezwen menm mande m kòb. 25 desanm se pi gwo fèt. Moun yo, yo expected like 100 to 150 people k ap vini nan lakou legliz la. Kote ke ap gen dans, blag, moun k ap abiye funny, epi anpil manje ap bay, e ou konnen mwen renmen ti manje m papa, m p ap ka la papa, paske depi w bezwen m tann lè fèt la fini wa rele m. Pa bliye m di w sa, December 18 like pou December 31st, ap gen yon gwo fèt, gwo revèy, 2 semèn revèy nan Legliz de Dieu Vivant ki sitye nan 3355 Lakeworth Road, Lakeworth, Florida. Li anfas ti mache a, li nan yon plaza ki rele Apple Tree. M p ap ka la menm, paske fèt sa yo m pa ka rate yo, paske fèt Legliz de Dieu Vivant, m pa ka rate fèt sa yo, paske tann mwen, apre fèt la wa rele m, paske fèt sa yo m pa ka rate, 2 semèn wi menn, 2 semèn revèy, m pa ka rate l menn, m sorry menn. Alright, man, no problem.